Bonjou, bonswa tout zanmi Frit Judy, sèvis tretè. Jodi a nou vini avèk yon nouvo resèt pou ou ki se pate kòde. Ebyen nou pral montre w kijan pou reyalize pate kòde. Kisa w ap bezwen pou pate kòde? W ap gade la, nou genyen sèl nou, nou gen dlo, nou gen farin avèk bè. Ebyen se premye bagay ke n ap prepare pou nou montre w. La w ap gade e men nou pwòp, nou pral prepare pat la pou pate a. Ebyen nou foure men nou nan farin nan pou nou fè melanj avèk bè a. Lè nou fini nou rantre dlo epi sèl ladann. Sa se kantite ke w ap bezwen pou itilize pou resèt sa a. Nou fin byen petri pat nou an pou farin nan kapab fen, pou pate a ka fen. Epi nou pral antre nan lòt koze yo. Kisa ankò nou bezwen? N ap bezwen plizyè bagay ki se tomat, zonyon, pwavwon, pou nou kapab rache yo, epi nan stil ke nou vle a, pou nou mete anndan pate a. La se preparasyon nou ke nou te fin fè, byen ke nou te prepare vyann nou deja. Vyann nan byen bouyi, byen lage, epi nou mete l, nou retire tout zo ladan l, nou fè l fon fas pou nou kapab mete anndan pate a. So, pou prepare pate sa a, w ap bezwen pikliz tou. Pikliz la se chou, zonyon. Trè byento, n ap gen yon videyo pou pikliz la espesyal sou chanèl la. La w ap gade sa se fas vyann nou an ke nou fin prepare. N ap di w ke ou kapab fè, ou kapab prepare pate kòde avèk sa ou vle. Si w gen somon, se somon w renmen, ou fè l avè l. Si se vyann dend, sa w renmen an, ou fè l avèk li san pwoblèm. Nou menm se avèk poul ke nou t ap prepare l. Sa se vyann nou an k ap bouyi la a. Se yon fason pou nou montre w ke vyann nou an sipoze byen lage, byen detache nan zo a. Nou pa bezwen al fòse pou nou retire zo a. Li sipoze detache pou kò l lè l fin bouyi. E lè sa a, n ap kapab di nou gen yon fas vyann de poulè pou nou prepare pate nou an. La a, vyann nou an byen bouyi, n ap pran san nou pou li kapab byen lage pou nou prepare fas ke nou pral mete anndan pate a. Pa bliye, ou kapab fè pate avèk ze, avèk hotdog, avèk somon, avèk nenpòt vyann ke ou manje, avèk vyann mouli, vyann bèf. Ou kapab fè l avèk poul, ou fè l avèk aransò. Men nou menm pate sa nou pral montre w jodi an la, se yon pate mix. Sa vle di n ap mete tout sa nou di yo la ladan. Donk nou fè yon melanj, nou fè yon pate konplè pou ou. Donk si w renmen l konplè konsa, ebyen resèt sa byenvini pou ou. Men si w pa manje l konsa, ou ka pran egzakteman sa w manje a pou prepare fas la epi mete anndan pate a. Pa bliye pate kòde, ebyen nou pa ka pa mete bon zonyon, bon pikliz, bon piman ladan l, bon ze aransò, depandamman de moun nan si l manje ze. Ok? E la toujou w ap gade vyann nou an ap bouyi toujou, l poko bon paske fò l kraze nèt. Se lè sa l ap ban nou an fas. Epi kounya la n ap prepare l pou nou mete nan pate nou an. La kounya la, tout bagay nou fin pare, epi nou prepare yon premye pate avèk yon ti zanmi ki te pase wè nou. La, ou ka fè pate a nan fòm sa, ou di mwens ou fè l an won. Depandamman de ou, ou vle fè l kare, ou vle fè l rektang, ou ba l fòm lide w di w pou w kapab manje pate w, pou enjoy pate w. La, se yon pate ke nou te fin fè, sa se yon pate won, nou fin fè l. Epi kounya la, n ap ouvè li pou n kapab montre w tout sa ke nou te mete anndan l, answit tout sa ki deyò pate a lè l fin kwit. W ap gade nan asyèt nou an la, nou gen pikliz, nou gen tomat, nou gen leti, epi nou gen yon sòs ankò ke nou pral vide sou pate a. Lè w fin mete sòs sa, si w vle w mete mayonèz, si w vle w mete sòs tomat, si w vle tou w pa vle konplike l tou, ok, pa gen pwoblèm, paske pate nou an gentan bon, san ke li pa menm gen engredyan sa yo, depi l annik sot nan chodyè lwil la, ebyen pate a gentan twò bon paske anndan l chaje tout bon bagay yo. La w ap gade sa se anndan pate nou ke nou reyalize, la se lè nou fin prepare yo epi nou ouvri anndan pate a w ap gade tout engredyan yo anndan. Ebyen nou di w mèsi dèske w t ap gade ti videyo a e n ap pwofite di w Joyeux Noël. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo Frit Jodi Service Traiteur. Je vous aime, bisous.